Manman m toujou di m, tout bwa toujou fè fèy pou kouvri rasin li. Ebyen istwa sa, ebyen bwa sa resi fè fèy pou bay rasin li solèy. Se te yon granmoun ki gen yon jèn fi, men granmoun sa se boutèy li te konn ranmase pou l te kapab peye inivèsite pou pitit li. Etan l ap ranmase boutèy nan lari, li wè pitit li ap pase avèk pil zanmi a mennaj li. Li di, Pitit mwen, kote w prale? Ebyen, pitit fi sa reponn, li di, Ey, ou rekonèt mwen? Ou rekonèt mwen? Ebyen, li fè mennaj li frape granmoun nan byen frape. E tandiske se boutèy granmoun nan ap ranmase jis pou l peye inivèsite pou pitit fi sa. Ebyen, granmoun nan santi li dezole, li santi li imilye, li di, Poukisa, poukisa, ay pitit fi m, poukisa? Ebyen, granmoun nan rantre lakay li, l al repoze l. Li, ebyen, fi sa antre tou, li kòmanse eksite sou granmoun nan. Li di, Poukisa ke w ap fè m wont devan tout zanmi m yo, devan mennaj mwen, jis pou yo ka wè papa m se yon ramasèt fatra nan lari? Li di, Pitit fi m, se fatra m ap ranmase, se avèk sa mwen peye lekòl pou ou. Se avèk sa mwen peye inivèsite pou ou. Se avèk sa ke mwen ba w manje. Se avèk sa mwen fè tout sa ki depan de mwen pou m ka fè w bèl. Epi kounye a, fò w ta santi w fyè. Fi sa a di, Ha, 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 santi m fyè! Santi m fyè poukisa? Pou m santi m fyè lefètke papa m ap ranmase fatra nan lari an epi w ap fè m wont devan tout zanmi m? Li di m poukisa? Granmoun nan di, E mwen gen medikaman pou m achte. Ebyen, jèn fi sa rive yon lè ankò, li wè papa l nan lari men l ap soti kay mennaj li. Li di mennaj, men mennaj la poko wè. Li di mennaj la, antre al pran yon vè dlo pou mwen pou m ka bwè, silteplè. Mennaj la antre, l al pran vè dlo a. Se konsa li kouri, li al rankontre avèk granmoun nan ankò. E granmoun nan gentan wè l de lwen, granmoun nan pral rankontre l. Paske granmoun nan santi li mal. Li di, Pitit fi mwen, mwen santi m mal. Kòb ke m te genyen an lakay la, ou pran li, al achte medikaman yo pou mwen, silteplè, paske m santi m mal. Paske kòb ke m te genyen an, ou pran li, al achte medikaman yo pou mwen, mwen santi m mal. Fi a pa santi anyen, pa santi okenn efè fè sou li. Ebyen li di, ou santi, m pa rekonèt ou, m pa rekonèt ou. Epi mennaj la vin parèt ankò. Li di, mennaj la di, ey, le jou ke m wè w ap pale ansanm avèk mennaj mwen ankò, sa m bliye se li m ap fè w. Ebyen, granmoun nan santi li dezole. L ap di, poukisa, poukisa ke w ap fè m sa? Granmoun nan santi li maltrete, li dezole avèk tout imilyasyon sa yo. Sa pa rete, granmoun nan leve, li ale lakay li. Li ale lakay li, li santi li imilye lefètke pitit fi l k ap di konsa ke li pa rekonèt li. Ebyen fi a soti nan lari vin tèlman fache sou li, li tèlman santi li ta manje granmoun nan, li vin di poukisa w ap fè m sa, e kwa m te pale w? Lè l rive, li di avè w m ap pale wi, avè w m ap pale, men granmoun nan kouche sou kabann nan. Li manyen granmoun nan, lè l manyen granmoun nan, granmoun nan mouri akoz de medikaman. E ou menm, ki leson istwa sa kite pou ou? Papa w, se vre, papa w te ka nenpòt jan sa ye, pòv, kèlkeswa travay ke l ap fè a, fòk ou santi fyè de papa w. Hein? Li pèdi granmoun nan akoz de yon mennaj, li pa fyè pou l ap prezante granmoun nan pou l di men, men, men sa se papa m. E ou menm? W ap kite istwa sa pou w pa pataje l? Pataje li pou tout lòt moun pou fanmi, zanmi kapab wè istwa sa a, e yo menm yo kapab pataje l. Sa sèvi anpil leson. Se kounya a, jèn fi sa a pral kriye atò lefèke l pèdi granmoun nan, papa l. Se vre, ou ka jwenn plizyè mennaj, men jwenn yon papa se nètman diferan. Ou ka jwenn plizyè, men jwenn yon manman se nètman diferan. L ap kriye, pa kite m, pa kite m, pa kite m. Ebyen, istwa sa a, li pote anpil leson. M ap di w, pataje l e w ap jwenn li sou chanèl Mohel Electra. Bye.